Konseye yon moun ki damou, se tankou pran yon avèg ou mete l chita devan yon ekran. Sitou si moun sa poko pran frap nan lanmou. Ou te mèt ap pale l pou li se siy w ap fè l. Li p ap konprann anyen nan anyen. Men l ap vin rejwenn ou, se lè l fè fas ak reyalite a. Lè sa tou, li ka gen. Yo, m pale avè w. Ban m pale avè w. Ban m pale avè w. M te gen kontwòl ou, wi. M te gen kontwòl ou. Tout lè w t ap di m Faro pa yon bon fanm nan, m te. Baby, kijan w ye? Dat telefòn sa ap sone lè w pa pran apèl la. Sa ki vle? Wi, on bagay m vin di w la, wi. Wè, si w pa wè ke vin nan zòn nan ankò, mèt konnen mwen k tire l. Sa k pase? Mezanmi. Baz, wè tout pale w wè Kevin t ap pale de Faro, Faro pa bon fanm nan. Se renmen l te renmen fanm nan wi. Anben, Kevin se yon pongongon menn. Kevin sa yon pongongon. Tande, tande, se moun ki. E li nan rèv la m wè l rale zam sou ou. Sou mwen, wi. M mouri. Wè nan 30 minit ankò la menn, si w pa t vin la mwen m pa t al kote w, ou t ap sezi wè w resevwa yon apèl, m tande m nan oksijèn. Serye menn. A ou konnen w pran yon gwo pati nan mwen babe. M pa ka pase 30 minit pou m pa wè w. Pa gen menn. Kòman sa menm? Monchè, on fek ou ye monchè. Kòman ou ka eksplike sa? Pa di m konsa w koz a madanm li menn. Koz a madanm menm? A monchè. Kòman sa menm? Ayayay. Ou pral kite zòn, pa vre? A ou konnen m jwe perimèt la monchè. Men twòp dilatwa, ou pa t janm zanmi. Ou konn si w ka renmen madanm mwen, ou pa t janm zanmi. Ou twò fake menm. Alo baby. Alo baby, kote w ye la? Sa k pase? Kòman w ye cheri? Sa w genyen? Pale a mari w, di m non, sa w genyen? Silvouplè baby, m ap tann ou kounya kounya. Shit man! Baby m ap vini. Sa k pase menm? Baby, sa k pase? Mwen m panse se yon bagay ki Woy! Kòman sa baby, sa k pase? Ah, cheri, pou jan w pale nan telefòn, ou pa. Yo, m tèlman rapid la menn. Mawo manch fout kite sou mwen wi. M annik pase m chanje mawo epi m vin kote w kounya. Sa k pase menm? T'inquiète bebe, m t anvi wè w. A vle di. M just rele w m pase pa chemen sa pou vin wè w. Ou oke be? Yes, m oke. Adje. Poukisa w estomake konsa? Yo, ou detounen m la menn. Nan kisa m detounen w la? So e madanm mwen ye, a vle di ou pap janm detounen m nan anyen. Men m tann aksyon cheri. Woy. Aksyon? Lè w pale de aksyon bebe, kisa w vle di? So, e madanm mwen, m pap kache w anyen men m pap ka mete w alèz kounya baby. Kisa m pa ka konnen, kisa w ap regle ke m pa ka konnen, ou pale de aksyon. Baby. M rele w, ou di m detounen w nan aksyon. Pou jan w ap pale a menn, pou jan w ap pale a, m panse w, yow. Se madanm mwen cheri, m pap janm fòse kò w konnen m renmen w anpil. Ebyen, poukisa m pa ka konnen nan ki aksyon m detounen w lan? Baby, m ap vin kounya tande, m ap rele w. M ap vin. Monchè, m te tèlman bezwen w la papa. Bezwen m pou kisa? M pa konnen. A monchè, ou konnen depi gen yon bagay ki pase fò m mete w alèz. Wi men, m pa janm gen kontwòl ou ankò menn. Ou ban m vag. Monchè, m sot di yon bagay la, franchman menn. M pa t konnen m te gen tout talan sa lakay mwen non papa. Ou bon sou ti bray la? Yo, yo, men sa k pase. Avanyè, pandan m ap fè yon strip, m gade yon enkoni, yon nèg m pa konnen. Premye fwa m kwaze l nan lari. Misye rele m, misye di m konsa. Yo, m pale w menm. Sa k gen la bro? Se malgre se ou k black a ri a. A ri, e pa ou k a ri a? Sa k gen menm? Se ke misye ou ka tifi anba a. Ki tifi anba sa? Yo, tifi anba a, se m gen madanm Kiken nan menm. madanm kenken epi w di madanm mwen m avè l tou monchè. Non bon, m pran sipsyon ke w avè l, bon m pa konnen. E pa manti. Ok, men kote w pral la menm? Se anba m ap desann la. Oh, anba w ap fè menn? Mwen te ou patnè m pa fè wout anba non paske anba make danje menn pase kenkenn ansanm avè yon lòt patnè la kagoule, zam nan men, manchèt nan men, fò w veye w. Sa w ap di konsa? Yo, ou di kenkenn manchèt zam, mèsi anpil patnè. M pa t rekonèt ou, m pa t ka. Anben ok, pa gen pwoblèm, fè pridan menn. M koute misye, m pa pase anba a vrèman. Lè m rive anba a, m kwaze yon ti patnè, m raple m. Epi, kon jenòm ki te rele m. Men, m pa rekonèt li non, men se zanmi kenkenn. Li yon ti jan mens. M ka di li wouj oubyen li klè. Li wo. M pa vrèman sonje non l, men li rele m pou l pale m de kenkenn. Men li tèlman pale byen de kenkenn. Kòman l ye? Kòman l ye? Cheve l wo oubyen l ba? Cheve l wo. Cheve l ba. Lè m fin raple m de sa, m analize trè byen m wè e misye. Kounye a, m apwoche misye. E pliske m pa konn nèg la, m pa ka, m pa ka menm lè m apwoche l menm santi m, m santi m mal pou pale avè l. Epi rapidman. Paske w pa rekonèt li? M pa rekonèt li ni an pent ni an piti. Kisa m fè mwen menm? M rele Fayou byen rapid. E gade, rele Kenken kounya, kounya tande, fè kòmsi w malad. Met, gade, met vwa w tankou se yon moun ki malad. Okontrè ki prèt pou mouri menm. Ale, fè sa. Fè kòmsi w malad tande, fè sa. Vit, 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 vit. Kòman sa pou m rele kenkenn fè kòmsi m malad, m pa konprann. Wi baby, fè kòmsi w malad, fè kòmsi w malad, rele l, rele l. Oh, ebyen ok, pa gen pwoblèm. M di l, men sa pou l fè, men sa pou l fè, pou l mete l vrèman tankou li gon pwoblèm, pou l rele kenkenn o moman sèn nan, o moman aksyon an ap fèt. Monchè, Alò m pa konn kòman sa te fini, men m konnen si sa te pase mal, m t ap tande rimè. Sa vle di m kwè fòk ta gon bagay ki jere kanmenm, kanmenm, kanmenm papa. Yon bèl kou jere la menn monchè ou entèlijan anpil wi menn. Ou konn sa monchè. Bravo menn m renmen sa w fè a papa. Non sa m pa nye. Oh si sa soti byen vre monchè. Non men m t ap tande rimè monchè, m t ap tande bri bal, bon m pa t tande bri bal. M konn trip trap 2 depi yo te gentan di m nèg kagoule sa yo bon. Bal t ap pete. Rapid rapid. Ebyen, pa en cho menn kòm si e sa w t ap di m ebyen. Ok kounya m ap tcheke kenkenn pou m konn sa k fèt. Sa w panse? Bat vant misye papa. Yes. Baby. Konnen m ap gade w la mwen yon lòt je jodi a. M p ap eksplike nou, men ou konnen m vle fè jounen avè w jodi a. Jounen? M ap fè jounen avè w donk. M anvi pase yon lòt detan bò kote w. Men si w ap fè jounen ansanm avè m e kenken? E si kenken vini, kisa m ap di l? M ap rele l, rele l, di l ou p ap la. Di l ou p ap la epi. M panse l ap ret lakay li, l ap ret nan patiraj li depi w di l ou pa la. L ap kouche menm kouche l ap kouche menm. M ap eseye m wè men. Antouka m ap eseye fè jounen avè m. Waw! M kontan wi. Sa bon wi. Ebyen, rele l nou fè sa non. Koz m pa vle pou l ateri avan lè la non, rele l non nou fè sa. Alo baby. Mon amour. Kòman w ye la? Ah, m anfòm wi, ou menm? M anfòm wi. Ok, m kontan sa wi. Sa w konnen m ap di w baby. Jodi a la ou pa bezwen vin wè m non paske maten an la m ap sòti, m pral, m ap fè yon rive lopital la. Ebyen baby, so m pral avè w man, sa k pase? M pral avè w cheri. Non baby, ou pa bezwen al ansanm avè m. Non baby, m pral avè w. Chaje bagay pou w regle. Kòman sa, w ap sòti? Ou pa bezwen ale baby, m prale pou kont mwen, imedyatman m vini m ap rele w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Wi, m ap vini nan entèval 6 è konsa. Pa gen pwoblèm. Ok. Ebyen ok baby. Bye, je t'aime. Yeah. Ouf. Fay. konprann kisa m vle di w la? Sensèman, yo toujou di se blag, men kòmsi se manti. Men, m ap di w li a tout kè m. E m santi l, san ou, vi m pa t ap gen sans non mwen. Mwen osi, se sa. Ou mande m si m serye ankò. Ya, mwen bezwen mwen si w serye ak sa w di a, paske sa ka rive blofe w ap blofe m. Blòf la la wi, men li ka pa pou mwen avè w. Èske w konprann? Li ka pa pou mwen avè w. Men, sèl sa m konnen, ou ka toujou jwenn yon moun renmen w, men pa plis pase m. Ou ka toujou gen, ou ka toujou jwenn yon moun ki gen rèv nan tèt li pou ou, men pa plis pase m. Sa m ap di w li sensèman, mèt fè m konfyans. Gad zen. Bon, talè, ban m fè yon lòt kalkil non, mesye. Bon, piske madanm mwen pap la jodi a, menn. E so, yo. Pito m tou fè l sipriz la, menn. Kèt. Bon, sa m ap fè la? Ban m kite mesaj pou patnè ki t ap jere afè e bag lan mwen an. Talè, ban m tou fè sa. Ok, kote misye? Ye, sa k gen la? Sa k ap fèt menm, kòman sa ye? Yo, ban m di w non, menn. E pita, menn, m ap pase lakay ou a. Konprann, bagay lan m te ba w prepare mwen an, menn. E m ap pase pran l, tande. Pase a midi, menn, m pral yon kote, m ap pase pran l. Kèt, ok, kounya la m ap tou fè l sipriz lan, tout bagay nèt. Bon, l pa la, kounya m panse lè l ap vini nan 6 è, kounya l te di m l ap vini. Nan 6 è, ok. Shit. Èske m ap jwenn bagay sa nan men misye? Kòm misye te di m bagay lan disponib, se mwen ki potko al pran l. Grav. L ap sezi, yo, l ap kontan anpil. Swag on the beat. Oh oh! Fayou, m te kwè w pa t la. M te kwè se lopital w ale. Bey, Bey, sa w vin fè la? Sa pa Ebenis?